Yeah, men nou pa bezwen sezi, konbyen tan sou sou. E pou pa pran. Yo, e pa kòb, e pa plezi pa kò non, men. Ou konnen se yon nèg pou ba nou check bagay sa yo, men. Wende, Wende pa bezwen ban m enfo sa yo, monchè. Wende pa bezwen ban m enfo sa yo, kote m kapab. Yo. Ou pa konnen m te nan petre. Kòman se, ou te nan petre? M te nan petre. Ah, l ap jere bagay sa yo. Fon analiz de sa k rive a la. Yo, m te gentan pran konvèsasyon an. Ti sè, e pwoblèm sa ki gen la? Sa m t ap di w? Nou pa t atann a sa non, mwen. M pa t atann a bagay konsa menm. M te jis panse l ale, l pa t tounen ankò menm. M ap konn sa. Men se, yo wè sa, sa se pa fòt mwen non, papa. Fòt pa m. M pa fòseman di se fòt ou, men se pa fòt mwen sa ye menm. Antouka, wè m. Se pa m ap wè zanmi, bagay sa wa gentan jere w. Kòm te di ti gason an te rele Glody, kòman fè l fè rele Glody? Si m pa ka gen nèg sa, Glody p ap ka gen, lòt p ap ka gen. Se mwen ki pou jere nèg sa. E fò m konn kòman pou m jere nèg sa. Si m te konprann, m tèlman anvi wè nèg sa, menm manje m ap manje, m pa ka manje li tèlman m ap panse avè nèg la. E pou ki rezon tout bagay sa yo, epi jan m renmen nèg sa, epi Glody, ti moun, epi l bezwen nèg la. Oh wow! Hey ti chéri. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Apa m pa janm wè w lan? Sa k pase? Kòman sa? Kòman sa m pa janm wè w? Mwen twouve sa etranj paske m pa rekonèt ou e non plis m pa raple m ke m te rankontre yon moun tankou w non. Se vre? Wi. Tèt chaje. Ou pa konnen se fanm ki renmen w anpil la? Fanm ki renmen w anpil la? Yes. Bon. M pa konn sa non. Non. Ou raple w ke gen yon lè ke mwen avèk yon zanmi m ki t ap mache, tou sa, epi nou de a t ansanm, ou te rele zanmi m nan. Nou te kwaze sou wout lan. Bon, sa gen dwa pa kontre nan lespri m. Ou pa rekonèt Glody? Glody tou wi. Bon, kounye a mwen kiyès? Se ou menm? Ou pa t ap janm ka wè kiyès. Non, ou konnen, lòske m ap mache nan lari, m pa renmen vizaje moun. Se pa yon abitid. Sa k pase, m pa ka gen nimewo telefòn ou? Bon, m pa wè ki pwoblèm sa genyen non. Men atansyon. Atansyon kisa? M ka ba w nimewo telefòn mwen, a bon kondisyon. Kondisyon kisa? Defwa telefòn mwen konn nan men mennaj mwen, fò w fè trè atansyon pou w pa ekri m nenpòt mesaj. Ou gen mennaj? Sa k mennaj ou? Se pa mwen k mennaj ou. Se mwen k pral mennaj ou, mwen k pral madanm marye osi. Ou vle m fè ri cheri? Non ou pa bezwen ri, sof ke m tou gentan ba w mo a. Non pa enkyete w, paske se mwen k ap madanm ou. Mwen, franchman, ou fè m etone. Depoze nimewo a mwen, ok? Sèlman m di w a kondisyon. Ale vit! Upgrade. Pa enkyete w cheri. Tout bagay sou kontwòl. N ap pale, m ap rele w. Fè trè atansyon. Pa bliye ke ou pral gen yon fanm nan men w, w ap resi gen yon fanm. Ma chérie. Apa depi lè m fin rankontre w la, ou lage yon viris nan san m, m pa ka dòmi, m ret la m ap panse, men poukisa? Premye fwa m damou yon moun konsa, m pa konn, se pou la premyè fwa. W ap konsa avèk yon moun ki renmen w tou. Ou kwè sa? Anpil. Jan m renmen w la wi. Wi. Franchman, y ap mande lakay la sa m gen, m ret la m ap panse. Ou pa janm vin piti? De menm pou mwen. Lè m lakay mwen, M pa kwè sa. Tout moun panse malad m malad. Non. So m ap pase yon bèl moun tankou w. Ou vrèman rive sou mwen. Ou rive sou mwen aplon. Bagay tèt chaje. M ap panse sa. Kilè pou mwen avè w nou yon espas pou n ap pase yon bèl moman ansanm? Yon moun te vrèman, lè l rele m, chak bèk bèk m ba li, se yon bagay m pa ka konprann. Kounye a m vin renmen l konsa. W ap toujou jwenn sa. Lanmou kòmanse pa kay. M ap panse sa. Cheri, pa wè. M pa wè kilè menm pou nou nan yon moman, swa nan yon chanm a de, se pou n ap pase yon bèl moman. Menm Bondye ap pran plezi nan sa. Oh! Bondye wi! M pa kwè Bondye nan bagay sa. Bondye l ap ladan. N ap pase yon bèl moman, Bondye ladan? Oh Bondye, plezi l ap pran nan sa. Oh! Epi l ap ri. Oh, en en. M pa kwè sa. Ou pa kwè sa? Mesye Christo, kòman w ye menm? M pa pli mal non, gras a Dye. M pa wè w menm non, nou pa tande. Ah bon, ou konnen, nèg gen ti aktivite ke y ap jere, sa fè l te bon. Aprè sa, sa w regle menm, di m non. M ap nan etid. Kounye a aprè etid klasik la, m antre nan yon vil inivèsite. Ah ok, mwen menm osi se sa m fè tou wi. Otrefwa m te kwaze ak Tami, li te mande m pou ou, li te di m ou pa t pli mal. E kòman relasyon ou menm avè l ye menm? Avan ke n al pi lwen, m panse ke se bon pou ti chita chita. Oh l ap fè m byen anpil wi, m mèt pa chita m ap sòti ak ou. Ah bon, trè byen menm. Wi, kòman relasyon ou ak Tami ye menm? An pasan baby, lotrejou m rankontre yon demwazèl nan lari a, l ap rele m sè, sè, poukisa? M pa konnen, moun nan gen dwa zanmi yon zanmi, li just rele w sista. Non, kòman zanmi yo pou li m sè a? Epi kiyès menm? M pa konnen non, demwazèl. M konnen malgre gen ti defo nan relasyon an, bon, Tami li pa ban m tan, anfèt. M pa jwenn afeksyon. Bon, ti, pou mwen sa pa yon relasyon ankò. Ah bon? Se oparavan, bon, te gen yon vi, men pou le moman la, m pa apresye menm. M vrèman pa apresye relasyon an. Byen ke Tami se zanmi m, se pa paske w di m sa non ki fè ke m pral chwazi di w sa. Men m ap di w li pou byen w, dakò? Ok. Ou konnen ke Tami pa renmen w? Ah bon? E sa k fè w di sa? Oh, Tami di m sa. Okontrè, Tami tèlman ap devalorize w, Tami ap trete w de mawozo. Tami pa ba w valè menm. Tami jwe mawozo? Wi. Ah bon? Li di se mawozo w ye. Lè m mande l pou ou, li di m konsa ke ou la, mawozo a la, se konsa l pale. But li pa ba w valè menm. Kidonk, pa gen relasyon vrèman. Ah, ok. An pasan, ou konnen ke tout choz gen pou pale. Se pa paske mwen di w sa Tami di m yo, e se pa paske w sot di m ke w pa gen yon relasyon ak Tami ki fè ke m pral di w sa. M pa vle pou w pran sa m pral di w lan mal. Men kanmenm, nenpòt sa ki nan panse m nan, m toujou fè yon fason pou m degaje l. Ou konnen ke m renmen w. Ah bon? Wè, mwen renmen w anpil. E sesi se pa yon efè ki fèt kounye a nan mwen. Se yon bagay ki la byen lontan, men m te jis pè avwe w sa. Pa grav. Bon, kòman sa fè posib? Paske Tami se bon zanmi w. Ou zanmi a Tami lontan, e anplis mwen a Tami lontan. Kounye a sa k pase ki fè ke w renmen m anpil? Ok. Rezon ki fè ke m te pè avwe w sa, paske Tami se zanmi m. Mwen pa t vle trayi Tami, men kanmenm lè m vin gade m wè Tami pa renmen w vrèman. Se yon mal l ap fè w, e anplis mwen menm si toutfwa ke m pa di w sa, mwen panse ke se pi gwo mal m ap fè tèt mwen. Mwen pa oblije kenbe yon bagay konsa. Pou m byen di w, m p ap fè w pwomès. W ap di m ke w gen anpil tan a Tami, se pa sa ki esansyèl. Sa ka rive ke w gen 2 jou avè m epi w wè m plis enpòtan ke Tami. Sa pral depan de jan m trete w lan. Tout fi se fi men tout fi pa menm. Wè. Bon, dizon ke m mèt kwè nan sa w di m yo. Pa kwè nan sa m di w yo. Jis ban m yon chans pou m pwouve w ke tout sa m ap di jodi an ke se verite wi. Men, m doute, m gen anpil dout paske m pè pou se pa yon tès ke li ye. Oh, waw, tès! Non. Rezon ki fè ke l pa tès, paske l pa tès sa se youn. E dezyèmman, menm si ke m ta yon ti bebe, Tami pa t ap janm ka itilize m nan fason sa. Mwen senp yon zanmi pou Tami, mwen senp yon zanmi Tami. Men Tami pa ta ka voye m vin tès, fè tès pou li. Kòman w pral santi w si pandan ke swadizan m ap mache avè w epi pou m tonbe la? M ap santi m byen paske m avèk yon moun ki fè m byen. Wi. Ou panse w pridan? Pardon? Èske w panse w pridan nan sans sa? Ah, bon. Pou mwen, m panse ke sa pa anyen. Dayè m renmen w, Christo. Tami pa ka enpeche m renmen w. Èske w ap gen kouraj pou di tout sa w ap di la devan Tami? Wi, se pa sanblan m ap fè. Kè m ki dezire w. Eseye konprann sa. Mwen te pè avwe sa paske m panse ke Tami te renmen w vrèman. Men se mal Tami ap fè w. Ah bon, la ou vin fè m kòmsi gen plis dout. plis doute de relasyon mwen menm avèk Tami. Bon, jan Tami pale kòmsi li jwenn yon bagay ke l ap use nan ou, yon bagay ki enpòtan pou li nan ou, men se pa ou menm ki enterese l vrèman. Cheve kout, l ap rele m sè m, vrèman, m pa ka konprann. Ah, gon ti dam anlè a ki se zanmi mwen patnè m so. Li ka wè epi m toujou lè m nan baz li konn la m ap pale de li so. Zanmi an patnè w epi l ap rele m sè? Wi, fason se lè nou nan baz se frè e sè so ou gen dwa rele m sista paske m toujou ap pale de li. Kòm ou di m dakò ansanm avè w men. Epi tou m pa t ap janm pa konn twonpe w paske si m al twonpe w ou kite avè m, m ap pèdi moun ki te pi chè pou mwen. Anplis tou, moun m pral pran ankò l ap twonpe m. Sa vle di tonton rele kama a se yon bagay m pè anpil. Se vre? M swete sa. Dakò. Sa pa enpòtan. Ann lèse bagay Tami an. De preferans, di m èske ou aksepte pou gen moun nan vi w apati de jodi. Paske, e, mwen p ap gen pwoblèm pou avèk Tami, pou avè m. Men sèlman ou menm ki pral konnen kiyès ki merite. Èske se mwen menm oubyen Tami? Ok, m konprann. Ou konnen gen mwen menm nòmalman, avan ke mwen fè dè choz, m toujou kòmsi renmen reflechi sou sa m fè. Sa vle di m panse ke li t ap nesesè si m reflechi. Ou konprann sa m di la? Reflechi pou konbyen tan? Non, sa pa, m fikse ke sa p ap vrèman dire lontan paske gen kèk bagay, wè la, m p ap ba w manti, ou fè m fristre. Ou pa bezwen fristre. Jis ban m yon lè ke w ap ban m repons. Paske m enpasyan anpil. Ah bon? Wi. W ap fè m timid. Bon, m panse ke n ap pale pi ta pou m sa. Ok, nan ki lè pou m vin kote w? Dizon nan 5 è. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M te kontan wè w. So m swete w panse pozitif. M ale. Ok. Dakò. M pa konprann. Pa avan yè n al nan bar, Chichou gon jan l gade w upgrade. M pa kwè. Sa m panse a m pa kwè se sa. Mezanmi m pa konprann sista menm non. Bon jan. Sista m chanje. Oh, ki lè m pa la. Oh! Chouchou, Madou. Kòman w ye? Wè, m oblije pa reponn. Ebyen sista, m ale. Frè, ban m di w non, ban m prezante w anvan. Prezante w Madou. Ok. Mèt Angie. Dakò, m kontan wè w. M kontan wè w tou. Non poze? Madeleine. Madeleine? Zanmi bèl timoun, ou gen bèl timoun sa. Ou menm kite nou. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Chouchou, m oblije pa reponn paske jan nou te zanmi, ou pati ou pa di m Chouchou. Ban m di w cheri, ban m di w. Ou wè, sa vle di, s on bagay sanzatann. M ale sanzatann, m toujou nan tou sanzatann. Bon, bagay yo twòp, ann rantre lakay epi pou n al pale. Mèsi. Hey! Ah, ou fin bèl, ou fin bèl, ou pa janm. Oh yo, kote pase m wè men, gad mesye, e bon jere bò isi a nèt men. Mesye, mesye, sa k ap fèt? Yon bagay m ap rive achte devan an la men. Kote w ap bay la? Monchè, nan baz m ap rive mwen. Nan baz? Yeah men. Yo, m pa janm fè ti mache non men. Anben, sa n ap fè la? M ale avè w men. Bouje men. Yo, kote menm? Ah, m pa nan anyen non. Ah, sa w genyen pou m wè vizaj ou tris konsa? Sa k pase? M gon ti pwoblèm. Kot Chechou? Apa m pa wè avè Chechou? Chechou. Chechou sòti wi. Sa k pase? Oh, kòman w reponn mwen konsa e ak sòt konn reponn mwen? Ah pitit, ou sonje lè m t ap pale w de ti gason an? M pa bezwen site non l, ou deja wè kiyès. M wè kiyès. Ou pa sonje lè nou t al nan bar tou? Wi. Ou pa wè kòman Chechou t ap gade l? M te wè l te voye zye l lòt bò, men m pa t tèlman t ap swiv sa paske w konnen m te tèlman kontan wè l, nou t ap pale. Sa k pase? Ou pa devine? Ah! Pitit se mwen ki ta di w sa, sa vrèman long. Paske ou pa t la, se mwen ki te la. Kisa? M pa bezwen di w. Ebyen di m non pitit. Oh non! M ap gentan esplike w, fò nou pran yon tan pou n pale. Atansyon! Atansyon kisa? Piga w di Chichou anyen, e piga w al mete m nan vant li, li panse ke se yon bagay. Sa vle di ke m ap jis pale ansanm avè w, paske e se rezon sa ki fè m te di w m pa renmen ti gason an pou ou. Ebyen bagay yo konplike. Oh oh. Kòman w fè pa renmen l pou mwen an? Poukisa w pa renmen l pou mwen? Cheri ban m di w, wè w se zanmi m, sensèman, ke m vle byen pou ou, ke m vle anpil byen pou ou, ke m pa ta swete mal. Paske ou pa t la, lè ke mwen avè Chouchou konnen nou te alèz, ba lakay li, al lakay mwen, mache ansanm. Se mwen ki pou ta di w pitit, de bagay de ti gason sa yo. Mwen raple m ke ti gason wè l t ap kouri avèk lòt zanmi l. N ap mache, epi li di m bonswa. Mwen pa pale sa, epi mwen pa reponn bonswa ti gason. On ale epi psit, epi pou se plop plop. M di yo, sa k pase? Bon, poukisa l reponn ou konsa? M pa konn pou ki rezon. Apre sa ke li te di m li pa renmen pale a ti gason an, m te vin wè l ap pale a ti gason an. M te tèlman sezi, menm kite m pa t demontre l ke m te wè l. Ban m di nou, kòm ou di m konsa ou pa renmen l pou mwen, men m renmen l. Ou renmen l? Wi, m renmen l. M pa renmen l pou ou. M renmen l, m renmen l. Sensèman, m pa renmen l pou ou. Poukisa ou pa renmen l pou mwen? Bon, m renmen l, ou pa renmen l pou mwen. M pa renmen l pou ou. Kòman ou fè pa renmen l pou mwen an, Tami? Ou konn sa k fè m pa renmen l pou ou? Wi, m vle konnen. Li se, li vagabon. Menm ke l vakabon, mwen renmen l, m ka chanje l wi. Ou ka chanje, kòman ou pral fè chanje l la? Wi, m ka On moun nan baz ap fimen, ap bwè tafi, ap bwè kleren, ou pral renmen ansanm avè l. Ah, pitit madanm ranje kò w. Oh, si ke manman w ap redi di pou ou, jan w di m fò la tchak, epi kounye a se jan de moun sa w al ou bezwen nan vi w pou al epouze. Frè m nan tchak se vre Tami, men m renmen l. Ou pa tande? M renmen l. Kisa w pa konprann? Ban m di w cheri, li fimen, li bwè. Bon, li konn ap voye wòch petèt si l pa vòlè menm. Ou pa menm konn moun nan. Fò n wè pou n pale epi pou m ba w zen an sou de ti chèz. Fòk ou vin lakay mwen wi. Non, lakay ou. Si m al lakay ou, monchè, n ap tande. N ap pran ti randevou yon ti kote pou nou pale. Paske fò m esplike w. Ou wè la? Ya, m anvi konn zen an. M gon kamera m pral pwojte sou li konsa. Pou m ba w zen, pitit. Poze son. M ale tande, n ap pale cheri. Dakò. Ok. Ban m mande John si m ap ka wè l paske m anvi wè l anpil menm. Ban m mande l, ban m ekri l pou m di l sa. Ouf, lage bon ti van, gon bon ti frechè toupatou. Oh, m genlè gen mesaj. Ban m gad mwen. Oh, Wender ekri m wi. Ok. Kòm gen bon ti van la, m ap fè l vin kote m. Ebyen ok. Bonswa June. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm, ou menm? Mwen anfòm wi. Sa k regle menm? Anyen menm non. Ok. Ou konnen kè m kontan anpil? Sa k fè sa? Rezon k fè m kontan se paske m wè w. Mwen te vrèman anvi wè w. Ou konnen depi nou fin wè aprè dyalòg nou, mwen pa ka rete m panse avè w. Ou domine lespri m anpil. E m pa wè kilè pou m ta wè w. Wè w vin met yon lajwa nan kè m. Wi, depi kilè w wè m pou gentan eksplike tout bagay sa yo, ou pran nimewo w pa janm ekri m, ni rele m. Mwen m pa ka panse sa k fè m konsa. Menm mwen m pa ka reyalize l. Se jis ou nan panse m e m pa ka rete m panse avè w. Jis epi m sonje m te pran nimewo w m ekri w e Bondye fè w pa refize demand mwen. Mèsi anpil wi. Ok, men ou serye a tout sa w ap di yo la? Wi, e mwen pa serye. Non, m pap ba w manti, m pa serye men m jis sensè. Wi, mwen sensè e mwen pa ba w manti. Ok, bon, m pap kache di w tou, depi lè m kwaze w la tou, malgre m t ap tann tèks ou, apèl ou, m pa t janm. Men m santi ke de premye jou mwen la, ou vrèman atire m, ou gon yon bagay lakay ou ki vrèman epate lespri m. Vrèman? Wi. Ou fè kè m kontan anpil pou tout bèl pawòl yo, pou sa w di m yo. Bon, rezon k fè m la plis, se pou m di w yon verite ke m toujou kache w, m pa janm di w li. Chak kon pou m deside pou m di w li, m pran lòt dyalòg e m vire. E m ap santi m koupab tou si m ta ale pou m pa ba w verite a. Konnen m renmen w. Oh!